Ok. Mèsi anpil. Ok. Tou ale la tou wi. Ayisyen kote lè yo di w yon bagay, se kote a, menm kote a, fè sa w ap fè a. Ou pa nan tann. Ouh, mèsi Senyè. Alo? Oh, sa k ap fèt, man? Monchè, n anfòm wi, brother. Sa k gen la? Ok. Bon, ban m di w bagay, man. Apa w fè m rete ap tann ou pote kòb la ban m ou pa pote l, man. Sa k pase? Ah, m sou blòf, monchè. M sou blòf, man. M pa, oh, monchè, ou pa ka mete m ap tann ou, man. Men kounya la, man, m sou bèl ki a m fèk sot dedwane la, wi, brother. Bèl bagay, man. M ap vin kote w. Ou mèt tann mwen kote w ye a, m ap vin kote w paske m gon moun k ap vin kote m la menm. Moun nan deja rive, m ap vin kote w. Enben oke man, oke, oke, pa gen pwoblèm. Ya. Bonswa. Bonswa. Anfòm? Anfòm, wi. M pa tann mande non, di m non. Non, anfòm. Ey, ey, mesye, por favor. Oh, madam. Tanpri pou mwen. Sa k gen la? Oh, si se pou kòb la ou konnen m mande w prete a, pou genlè w konnen w ap vin touche m. Ou mèt kenbe la. Ok, ok, ou mèt relax. Vini cheri, vini, vini. Vini non. Sa k gen la w ap fè tout ti kapris? Mesye, se yon kòb m mande w prete, pa vre? Ok, ok, madam. Eskize. Ou pou granmesi w fè m vin la? Silvouplè, eskize. Ok, silvouplè. Anfèt, bon, m te tou kontwole wi la, pa gen pwoblèm. M te tou sou men. Mèsi. Men machin mwen la, mwen ka al depoze? Mèsi mesye. M ap ba w kòb la. Tann lè m rele w pou m ba w kòb ou remèt ou kòb ou, ok? M ka al apye, mèsi bokou. Mèsi. Gade mache fi a non mesye. Mèt pase anba tè fòm non. E m ap di w. Pa gen pwoblèm avè w. Jenika. Bon, Jenika, kòman w ye la, madanm? Antre non. Bonswa, madam. Bonswa, madam, kòman w ye? Kòman tout bagay ye pou ou? Nou la, nou anfòm paske m pa wè w, m pa tande w, ni m pa pa rele m, ou pa voye kòb la sou akawont mwen, m pa konprann paske m pa konn kisa k genyen. M oblije vini la pou m wè kisa k genyen. M al tcheke sou akawont mwen, m pa wè kòb la. Ok, m ap panse, m panse sa wi, paske m te dwe gentan depoze kòb la vrèman sou akawont ou, men m gen yon ti pwoblèm ki vin parèt devan m tou piti. Men m ap panse avèk kòb lan pou m pot pou m al pou m t al depoze l pou ou. M ap fè sa nan 15 k ap antre an la. Ban m yon ti tan silvouplè, pran ti pasyans pou mwen paske w wè m pa konn dwe kay. Men ou konnen kay la, m gen konpwomis ansanm avèk kay la, paske m gen kòb pou m peye bank. Men si w pa met kòb la sou akawont mwen, ou pa rele m, kisa w vle m fè la? Ou gen 15 jou depi w pase sou mwa, ou pa janm peye m. Le 30 m ap vini la, si w pa ban m kòb la, m oblije mete w deyò. Ban m di w, pran ti pasyans pou mwen joujou. M ap fè sa nan 30 mwa 30 an k ap antre la, m ap depoze kòb la. Paske se yon ti enkonvenyan mwen genyen ki fè m pa bay kòb, ki fè m pa gentan depoze l. M ap fè sa kanmenm paske sa nan tèt mwen. Ou pa bezwen pè, m ap degaje m kanmenm pou m ba w kòb kay la. Enben, gade, gade, yon kay m ba ou tou bèl, tou byen, byen pentire bagay, gade. Ou pa netwaye kay la, ou pa fè anyen nan kay la menm, ou pa netwaye kay la. Si w pa peye, m ap oblije mete w deyò. Paske gade kòman kay la sal, kay la ba, ou pa netwaye kay la. Gentan gen konbyen jou pase sou kay la, ou pa peye m kay la, m ap mete w deyò, m ap mete w deyò. Depi m vin la, ou pa peye m kay la, m ap mete w deyò. M pa nan bagay w ap pran pasyans pou ou ankò. Cheri, ou ka pran pasyans pou mwen. Paske ban m di w, w ap fè pale de kay, kay w anfèmye m on kay, w ap tann m ap ba w kòb lan, le 30, ou pa bezwen pè m ap ba w kay la. W ap vin pale de kay, bagay, se konsa w te ban m kay ou a. Kay ou a, se mwen menm ki repare l konsa. Ou pa t wè eta w te ban m kay lan? Ok, w ap pale de kay, m konprann m dwe w kòb kay lan. Mwen dwe w kòb kay lan pou m peye w, ok? Pa vin antre nan vi prive m poutèt mwen dwe w ti kòb kay ou an. M ap ba w kòb kay lan, kay ou a w te ban mwen l tou sal. Se w cheri, se mwen ki te pentire kay la lè w te ban mwen l konsa? Se mwen menm ki te pentire l. Tann mwen, le 30, m ap chèche kòb kay lan, m ap ba ou. Pran ti pasyans pou mwen silvouplè. Pran ti pasyans pou mwen, m ap ba w kòb kay la. Ou wè si m pa t dwe w kay la, ou pa t ap ka vin di m sa la. Ou tande byen sa m di w lan? M pa nan pil pale ansanm avè w. Dja, le 30 m ap vini. Si w pa peye m kay la, m konn ki aksyon pou m fè. M konn kisa m ap fè. Enben ok, ou mèt ale, m ap ba w kòb kay ou. Si pa t kòb kay la, ou pa t ap ka vin pale avè m konsa la. Mezanmi, eey Jezi. Jezi, Jezi, sa m pral fè la? Sa m pral fè? M pa gen espwa pou kòb kay, m pa konn sa m pral fè. E m pa gen moun pou m rele pou ban m kòb kay la. Men sèl mwen gen, men sa m te gen la te pou konn peye tout bil pou mwen. Li leve l ale, l kite m nan kay la pou kont mwen. M pa konn sa m pral fè. Kisa m pral fè? Sa m pral fè? Sa m pral fè? M pa konn sa pou m fè non, Jezi. Men sa m pral fè la? M pral met kò m deyò m al dèyè Valérie pou m konn kot Valérie ye. Paske se akoz de Valérie k fè mesye a leve l kite kay lan l ale. Mwen m pa konn sa m ap fè non, Jezi. Bon, ok. Sa m pral fè la, m pral chanje m pou m pran lari an. Bonswa demwazèl. Salut. Silvouplè, ou pa konn yon ti dam yo rele Valérie ke w pa rankontre? Se pa ou menm ki te ka kouzin mwen an pale a mennen l deyò a? Kisa se kouzin ou an, madam? Valérie. Kisa w bezwen kounye a la? Non, m bezwen l, paske m bezwen l fin fè yon bagay, m fin mete l deyò, m regrèt sa m te fè a. Ah bon, kounye a w bezwen l? Mari m kite m pou sa. Ah, kounye a mari w mete w deyò, e sa menm? Kounye a w bezwen Valérie pou mari w pa tounen avè w? Ah, e pou sa w chèche Valérie an? Wi, paske m bezwen l. Ah, men kontinye chache l, madam, prese m pa gen tan pou m fè. Demwazèl! Ey, lage m. Oh! Lage m. Ey, gade demwazèl, make figi w tande. Make figi w, w ap jwenn avè m kanmenm. W ap jwenn avè m. Se ou pran Valérie ou sere Valérie. Kouzin mwen ye, kouzin mwen ye. W ap jwenn avè m tande. Ou gen avè m. Ou gen avè m. Ou gen avè m. Richie, tout bagay ok, cheri. Nou prale. Men la, yo ban nou teyat. Tout La, ok, men se pwen poko fin bon. Se la m pran plis kou, se kòd la ki plis fè m mal. Wi, men nou pa gen pwoblèm, n ap ka ale paske lè m rive, m ap fè efò. Wi. Se ki? Wi, antre non. Oh, nou mèt antre. Bonswa, madam. Antre, antre. Salut, salut, salut. Antre. Chita. Dakò, madam. Vin chita. Mèt chita. Kòman w ye, manman? M trè byen, gras a Dye. Nou menm, kòman nou ye? M anfòm, wi. Bon, m ta renmen konnen ki sa k mennen nou bò isi an, paske nou pa gen abitid vin la. M ta renmen konnen poukisa n vin bò isi an jodi an. E sa k mennen m la, pitit fi w la k mennen m la, men pitit gason m an te wè l yon lè, li t ap pale m de li. Misye te lòtbò, li gen depi a 5 an l pati, se lòtbò l ap viv depi piti. Kounye a la, li te konn ap pale m de li, kounye a mwen vini ansanm avè l la pou pitit fi w la, m vin mande w pou m fè yon ti pale avè w pou pitit fi w la. Li fèk antre? Wi, li fèk antre. Oh, trè byen. Kòman w rele pitit mwen? Class Sonia, how are you, miss? Sonia, how are you, miss? M pa byen tande non sa. Class is Renee. M pa pale lang sa. You don't speak English? Non. Not at all? Non. Ou pa ka pale yon lòt lang? No, not really. Ou pa pale kreyòl menm? No, not at all. Do you have someone that know how to speak English? Or can interpret for you? Non, non, li pa pale kreyòl, ou konnen l leve lòtbò a depi piti a 5 an. Pale kreyòl la piti piti, de twa mo l konnen. Jan m kontan m gon bon pitit gason an dyaspora epi menm pa ka pale lang li, mwen mele. Oh, se kòmsi m pa t gen pitit gason an wi, paske fò m ka pale avè w. Bon, ok, m konn sa m pral fè. M ap rele pitit mwen an pou l kapab vin tradui pou mwen paske li pale anglè byen. L ap ka pale avè w. Ok, pa gen pwoblèm. M ap rele pitit fi m nan pou li kapab vin pale ansanm avè w pou mwen tande pitit mwen. No problem. Ok. Wi, m gen vizitè, pitit mwen. Oh, sa k fè la? Ah, ou gen vizit? Wi, pitit mwen. Men vin salye moun yo non. Bonswa. Bonswa, madmwazèl. Bonswa. How are you, miss? How are you? I'm fine, you? I am glad that I met you today. Èske moun sa yo ye? Ou wè eleman sa? Papa l vini avè l, li vin mande pou ou. Mennaj ou. Ou sonje, ou sonje moun ki te ba w Pa di m tounen nan bagay mennaj ankò a papa. Wi, pitit mwen, wi. Kòman, kòman, kòman? E mennaj ou chita. Chita, pitit mwen, chita, chita. Ok. Sa se papa l. Li fèk desann avyon. Apèn li desann, li tou vin lakay mwen, yo te wè w, yo renmen w. E li gen pou l ale, l ap tou ale ansanm avè w. Oh, li pa pale kreyòl. Li pa pale kreyòl, se anglè li pale. E pou di fè mwen lè m ap depanse lajan pou ou, pitit mwen. Ou konn pou ki m depanse lajan yo? Ebyen manman, kòm etan done ke se ou menm ki bezwen blan, li sot di konbyen mo la wi, kon sa yo di an anglè a menm, tradui pou mwen non. Sa m te voye rele w la wi, paske mesye ap pale m pa tande sa l di. M ta renmen tande sa l di a m pa tande, e m konnen m depanse pou ou, pou w aprann anglè. M konnen w ka pale ansanm avè l. Ebyen, man, ou konn sa m te panse tou? M panse w te pale anglè. Paske, mwen menm, se kreyòl m pale, se ayisyèn mwen ye, se sa k fè se Ritchie m pran, ou konprann, ki konn pale kreyòl. Kòm etan done ke ou menm se dyaspora w vle, man, tradui pou mwen, m ap tann ou. Ritchie w vle? Ou pa konnen m renmen l? Ou site non l devan mwen la. Ou sonje sa m te fè w deja? W ap resevwa m ankò wi. Oke. Ou p ap fè m pèdi moun yo la. Oke? Èske w tande? Monchè, bon. Pa vre, pitit mwen. Paske gen anpil byen, li gen anpil byen, li gen anpil bagay. Ou konn kòman l te fè gen byen yo? Non men, m pa tiye l. Mesye, eskize m anpil wi, m pa swete nou di mwen mal elve. M pa konn derespekte moun. Kòm etan done ke Mamouya li menm li pap panse. I'm so sorry. M kwè w konn sa k sorry a pa vre mesye? Ou konn sa k sorry a wi, paske w pale anglè. Asi ke mwen vrèman dezole pou nou menm. Sorry pou ou blan. M ale, m santi m t ap sòti. Kote w ale? Manmi, m pral jwenn la Richie. Mezanmi, nou va eskize m wi. Byen se vre mwen pran l a lenpwovis, m potko di l sa. Men, l ap dakò kanmenm wi. Ou si manman? Wi, l ap dakò, l ap dakò. Paske se konsa l ye. Li pa renmen lè m ap fè yon bagay pou m annik di l fè tèl bagay. M dwe pale avè l avan, m pa t panse si w t ap vin la jodi an. Se sa k fè m pran l a lenpwovis, men l ap dakò kanmenm. E pitit gason m. What happened? She left. What happened? She's not coming back? M pa tande sa w di a, m pa tande. I'm here for her. Why did she leave? Wi, mwen menm pitit gason m te wè demwazèl la, li t ap pale m de li. Kounye a, lè m vin wè demwazèl la, e m konn wè l sou katye a, kounye a m wè se yon bon timoun li ye, sa k fè m chache jwenn avè w, mwen vin wè w, m ka mande w pou li. Se yon bon pitit mwen genyen wi. Se yon ti vakabon ki nan katye a k ap nwi tèt pitit mwen, k ap pale ansanm avè l, li pa tande, li pa wè, se ti vakabon an ki fè l ap ban m pwoblèm konsa wi. M pral regle sa. E m ta renmen anvan pitit mwen an ale vwayaje pou l ta ka gen li avè madmwazèl la, sa l ap fè a pou l fè l pou li. Li pa vin pou l rete. Dakò. We got to talk to her more. She needs to be here. I want her to change certain things. I want her to change her life, the way she's living, buy a nice house for her. Ou renmen pitit mwen an? Yes, I do. I want her to change. Renmen, sa vle di pase men nan tèt, epi pase men nan kou. Se sa w vle di a? No, I want the best for her. Ou renmen l? I want everything. Ok, ok. I want to change the way she's living. Ok, ok. I want to change everything. M ap regle sa, m ap regle sa. Avan w ale, n ap. I want to give you guys more. Ok, ok. You understand? Dakò, dakò. Yes. Nice house. Yes, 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 yes. Whatever she wants. Yes. So, please, talk to her. Ok, ok, ok. Pa gen pwoblèm. I really appreciate that. Mèsi, mèsi. Ok. E, papi, Wi, ou pa bezwen gen pwoblèm. Ti vakabon sa m pral regle avè l, paske m wè li vle fè pitit mwen pase mal, men kounye a m jwenn dyaspora pou marye ak pitit mwen, li chita yon sèl Richie Richie. Ti vakabon an rele Richie. Who's Richie? Who is he? Yon ti vakabon k ap mache. I love your daughter. I want her to have everything. M ap regle sa, m ap regle sa. M ap regle, m ap regle. M ap regle sa. So if you want you guys life to change, you guys have to do something about it. Ok, m ap regle sa. Make me happy and I'll make you happy. Ok, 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 pitit gason. I really love your daughter. Dakò, pa gen pwoblèm, pitit mwen. From the bottom of my heart. Pa gen pwoblèm. Ok. M ap regle sa. I want Richie to be out of the scene. Ok, dakò. Do you understand, Mama? Wi, wi. Mèsi pitit mwen. M renmen w anpil. M renmen w e m wè ou s on moun ki ka leve m atè a. M wè sa nan ou. Ou nan yon ti kal kreyòl kanmenm wi. Ah ok, ou entèlijan. Dakò pitit mwen, dakò, dakò. Ou konnen l pati lontan, li tande, li gen kèk ti mo li tande. Ok, ok. Bon, nou pa bezwen enkyete nou. Mwen menm pitit la e pitit mwen l ye. M ap regle sa. Paske sa k ap bay pwoblèm nan m konnen l, m ap chache jere sa. Paske pitit la e pitit mwen ye, fò li tande m. Li dwe tande m. Ok? Pa gen pwoblèm non madam. Sa ap ret nan men w. Men ou konnen nou gen pou nou deplase, nou prale. Bon, m pa konnen n ap toujou kenbe kontak avè w. Dakò. E m ka toujou, m ka pase vin wè w. Ok. Ok. Bon, ap pale a demwazèl la. Petèt demwazèl la vin reflechi. E pitit mwen an, tout dezi m se pou li. M wè se yon bon timoun li ye sou katye a. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ap pale ansanm avè l. Pa enkyete m. M mande nou anpil eskiz. Thank you, Mom. Paske pitit mwen fè yon kou malezi. She wants a better life. Ok, pitit gason. I can make it happen. Dakò, pitit mwen. Thank you very much. Dakò. Have a blessed day. Mèsi. Bye bye, pitit mwen. Ok, papi.